la kolòn Yo poze, men nou poze la. Poko manje menm? E nou poko manje non, men sa k manje a tou men. E bay mwen m ap jere men. Men yon ti madigra dènye sezon m pa genyen non men. Bon, m pa konprann langaj sa non, bagay ki rele madigra dènye sezon an, sa l ye la? Yo yon ti fanm men, m pa yon ti fanm men. Tout nèg gen fanm yo maten midi swa ap voye ti foto sexy ba yo men, mwen m pa genyen men. Ah. Ah! Sa k ba w pwoblèm nan men? Wi, e sa k ban m pwoblèm nan men. Tann mwen la men, m pral dèyè doktè Sniper pou ou men, pou l ka konsilte w. Al gade pou wè men, m gen dwa e maladi m genyen tou men, al gade pou wè men. Ban m 2 minit. Se depi maten m pa ka jwenn kliyan nan mesye. Si m pa pran kout kleren la mesye. Dòk la sa k pase la? Ay! Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Anfòm wi dòk la. Dòk la epa w ap bwè kleren, sa k pase menm? A ou konnen fò m pran ti bagay pou sante a. A yon ti pase m te pase fè pase kote w, yon ti pwoblèm m gen la menm. Ki pwoblèm ou gen mon ami? Yon patnè m ki rele Black Piten menm k ap bay anpil drama menm. Li genlè malad nan tèt e ou ki te ka konsilte l pou mwen. Woy! Enben, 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 nou pral kote misye? Nan non. Ban m ba w dènye goje. Tann dat sa menn yo voye Natal don doktè menn nèg la pa vini. M bezwen l bezwen m mouri menn. Ah m vin avè l papa m wap pale anpil. Non dòk la m tèlman gen pwoblèm la dòk la menn. Epi met kleren nan bòch. Silvouplè dòk la konsilte misye. Ah konsilte misye. Gade pwoblèm sa ke l gen. Dòk la talè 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 e kèk machin nèg la ye? Wap di sa atè. Jeko jeko sa w konn nan bagay sa yo. Kenbe sa mwen. Se pa manti n ale. Dòk la pwoblèm gen la menn pa m gen fanm menn. Tout blòdè gen ti fanm yo kap voye ti foto sexy pou yo mwen m pa enkyete w m pral jere sa m pral jere sa pa enkyete w. Gade sa m genyen dòk la menn. Men w bon. Pa kite m mouri. E ou gen lwil wi, ou gen lwil nan fon wi. Nathan menm nan la manje l pwòp senpleman menn kite m mouri menn. Silans monchè. M pa voye dòk pou m vin konsilte w. Woy! M wè pwoblèm misye a. Sa misye genyen dòk la? Pèp ayisyen nou pral Lèt misye a rive nan kè l. Oh dòk la. Se yon lèt ki pwograme?